O non Ministè de Lagrikilti, an kolaborasyon avèk Vétérimed e an kolaborasyon tou avèk Intervet ki nan premye tan pral gen chaj pou ede nou jere letri a, nou deklare ofisyèlman ke letri Papay la inogire e kote l sot inogire la, depi genyen lèt, li ka kòmanse travay. 7 desanm, gran jounen pou popilasyon Papay nan Plato Santral ki akeyi ouvèti 13èm letri nan rezo lèt a gogo a. Plis pase 150 moun te patisipe nan seremoni sa a. Sa pa t fasil pou moun ki te sot lòt kote yo te rive nan Papay akoz move zeta wout la. Jounen 7 desanm la se yon jounen memorab pou moun Papay ki akeyi ouvèti sa a ak satisfaksyon. On letri nan Papay se yon figi, m te ka di w, se yon senbòl, se yon anblematik. Pase pa gen, poko gen 20 tan depi Papay t ap pwodui lèt e t ap founi lèt bay Hinche e tout zòn anviwonant yo. Donk, tankou jodi a, m te ka di w, se yon revanch ke nou pran nan vokasyon Papay. Nan pèmèt Papay tounen nan vokasyon pwodiksyon ak transfòmasyon lèt la, letri sa a pèmèt transfòme 250 lit lèt pa jou, epi l ap bay yon chif dafè chak ane soti 4 pou rive 5 milyon goud. Nan kòb sa a, 40 pousan pral jwenn elvè yo sou fòm lajan k ap achte lèt. Kidonk, se yon letri k ap pèmèt ogmante revni elvè nan Papay, kòm sa fèt deja lòt kote ki gen letri tankou Limonad. Lontan nou menm, limonad, lèt te konn vann 7 goud, 8 goud, 10 goud. Men avèk lètri yo ta ouvri limonad la, lèt la vann 9 dola nan lètri a e li vann 75 goud sou le mache. Sa vle di ou wè yon avantaj ke nou gentan genyen. Kreyasyon letri sa a koute 3 milyon 600 mil goud konsa. Kòb sa a soti nan Inyon Ewopeyèn. Nou konstwi letri sa a avèk enjenyè nou yo e avèk teknisyen nou yo. Men, se pa avèk lajan pa nou, m ap redi l ankò, se avèk lajan Ministè Lagrikilti ansanm avèk Inyon Ewopeyèn nan kad pwogram PDR, Pwogram Devlopman Riral. Andeyò apui teknik Vétérimed ki pèmèt mete kanpe tout letri nan rezo lèt a gogo a, siksè inisyativ sa a rete poze sou enplikasyon elvè yo. APOLE se yon gwoup asosyasyon pwodiktè lèt Ench ki genyen 10 gwoup de baz. Nou ka di ki apèn ap kòmanse. Nou santi gen lavi deyò a. Gen lavi, men fòk gen solidarite, fòk gen tèt ansanm. Pa tann sèlman se veterinè. Nan Apolin kounye a la a, nou kòmanse kotize nan mitan nou, nou gen boutik ki gen prèske plis ke 200 mil goud ladan. Sa vle di se pa veterinè ki ban nou li. Nou menm isit la tou nou ka kòmanse avèk ti kotizasyon nou la vre. Pou nou gen boutik nou, pou nou fè lòt bagay. Nou kòmanse gen jaden nou, gen lòt bagay. Sa vle di se pou nou menm tou kole tèt nou an.